Estè te reponn, li di, Mon wa, si w wè ke li favorab, ebyen, èske w pa ta renmen fè ke les 10 fils de Aman ke yo mete yo sur la place publique, menm jan ke Aman te prepare yon jibè pou Madoche, se li ki te pase ladan l. Fè ke yo pann les 10 fils de Aman de la même façon sur la place publique. Pa bliye, nan moman sa, se te yon atwosite. Se, nou te kapab di, yon double soufrans. Lè w fin tiye yon moun, apre w pran kò sa ankò pou w al mete l sou yon kwa pou w krisifye l. Sa pwouve m ke se depi lontan lèzòm te vrèman gen kè di, quel enfer. Sa te fè ke mwen panse ankò, Estè te rè pèp li, desandan li. Estè te rive nan yon pozisyon pou l te kapab sovgade vi pèp li, e l pa t nye privilèj sa a. Anpil bagay ke nou mande, nou pa ka jwenn yo. Se paske nou pa genyen lanmou pou mari nou. Mwen pran egzanp de Estè, tout sa ke l te bezwen nan men wa a, li jwenn yo. Wa a agreye li a li menm. Pafwa li vice versa tou, anpil nan nou gason, nou manke respè pou fanm yo. Gen de sèvis ke nou bezwen nan men yo, nou pa jwenn yo osi. Sa fè gen de sèvis nou bezwen, nou pa jwenn yo e pafwa nou menm pran anbago. Estè te renmen desandan l. Li te renmen pèp li. Si mwen ta pran de egzanp e ki fè mwen panse anpil, lè Bondye fè ke ou ale nan yon lòt peyi etranje, ou vin jwenn le privilège. Bondye konnen ke pèp yo yon jou te kapab sibi des atrocités, des épreuves. Li fè w rive nan yon pozisyon, se pou w kapab sove pèp ou. Si mwen ta pran de egzanp sa yo, mwen aprann gen yon desandan ayisyen ki an Florid, ki nan gouvènman, k ap eseye pou mete des projets de loi en cours pou kapab anpeche des immigrants haïtiens ta achte kay, ta menm ouvè yon kont an bank, ta menm anpeche a voye lajan Ayiti. Sa pote m a reflechi. Si Bondye ta fè w kite Ayiti, ou vini nan yon peyi etranje, ou vin jwenn yon pòs, le privilège, nan yon peyi etranje, Bondye fè l pou yon rezon. Paske Bondye konnen ke desandan w, pèp ou yon jou, t ap nan bezwen menm jan avèk le peuple juif, ke Estè, yon jwiv, vin devni rèn a Babilòn pou te kapab sove le peuple juif. M kwè ke se pa sa pou ta fè antan ke desandan, se lè pou ta defann pèp ou. Fò pa bliye rasin ou, manman w, papa w, kote yo soti. E dòt egzanp ke m pran ankò, gen yon dam, m pa bezwen site ki kote l soti, ki resevwa le prix de Nobel de la paix. Li prefere.